Bonjou atis Evens. Fwa dènyè a, pandan m te sou Facebook lan, m wè w te lage yon bagay sou paj ou. Se videyo Boss Bens lan. M ap pote yon konsèy pou ou zanmi m paske ou se zanmi m e mwen tolere w paske w ap travay pou jenès lan e w ap bay jenès lan èd nan sa w kapab. Mwen tolere sa anpil. M te wè Boss Bens te lage yon videyo, mwen te di, kèt, ban m swiv videyo sa atis Evens lage a paske li vrèman travay pou jenès la, ban m swiv li. Men aprè, sa m te vin tande Boss Bens te di yo, sa te vrèman fwape m. E Boss Bens ap ede m tou pou l ban m kouraj pou m travay paske m ap travay, fòk mwen travay. Boss Bens te di konsa, e yon bèl fi, se pa makiye, fo dèyè, fo tete. Yon bèl fi, se yon fi k ap travay. Se yon fi ki prè pou l vann chabon pou pitit li. E mwen te atire sa anpil, sa te fè m plezi. Se pa tout moun k ap dakò pou alèz ansanm avèk Boss Bens. Rezon. Men ki rezon? Boss Bens se yon moun ki deja byen panse pou jenès lan. E ou menm tou, ou gentan vrèman ap panse avèk jenès lan. Konn kisa moun nan vle fè? Moun nan vle pou pa rete pre Boss Bens. Si w rete pre Boss Bens, ou p ap rive vrèman. W ap rete menm jan avè l. Ou p ap travay menm jan avè l. Se pa tout moun ki ansanm avè w ki zanmi w. Mwen menm m p ap di anpil pawòl paske mwen menm m pa wè te kwè ke si w ta alèz ansanm avèk Boss Bens pou sa te ka, se lanbisyon, se lanbisyon k ap tiye nou menm, nou menm pèp ayisyen, ayisyen, ayisyèn yo. Ayisyen k ap tiye, lanbisyon. Sa k fè m ka di se yon lanbisyon? M ap mete w klè. Boss Bens li menm, li vrèman byen pale. E si yon moun te mal kanpe depi w tande Boss Bens, ou gen pou byen kanpe. Gen fi k pa kwè nan travay, gen fi se makiye, pran lari, p ap travay. Men mwen menm, m tèlman renmen travay e m pa t konn travay, men ki sa k fè m vin travay? M ale m al mande yon travay, lè yo fin ban m travay lan, travay la te vrèman di, li te vrèman grav. Men m te vin di a, mwen pa nan peyi m, se nan peyi etranje m ye, Sendomeng kay vwazen an, m ap reziye m, m ap fè yon mwa. Men lè m vin touche, mwen kontwole kòb lan, mwen wè kòb lan vini bèl nan men m. Aprè sa m di wè mwen menm, m pa gen dwa rete san m pa travay, fòk mwen travay. Lè m bezwen yon bagay, m pa bezwen ap rele mennaj mwen, alo cheri, m bezwen yon sandal wi, m bezwen yon cheve pou m met nan tèt mwen wi. Li pa papa m. Se mennaj mwen li ye. Tout sa m bezwen m pa ka ap mande mennaj mwen non. E pandansetan gen travay, fòk mwen travay tou. Menm jan yon gason travay, yon fi ka travay tou. Menm jan yon gason gen lwe yon bèl kay yo rete, m ka lwe l tou. M ap travay tou. Atis Evens, mwen ankouraje w pou okipe moun k ap pale ki pa vle pou ta fè zanmi, pou ta apiye Boss Bens. Mwen menm m apiye l. W ap gad sou paj mwen, w ap wè m pataje videyo pa m yo ansanm avèk pa w. Sa w te voye pou mwen yo. Boss Bens ap fè bon travay pou jenès la. Yo p ap vle wè l. Yo p ap vle wè l. Yo p ap vle tou pou ta zanmi l. Se pa menm bagay. Lanbisyon k ap tiye yo. Mwen ankouraje w cheri. Bon travay epi kenbe la.